Sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm paske videyo sa espesyalman se pou nou menm ki pa gen chans, egzanp, gen laptop, se sou telefòn nou sèlman nou woule. Ebyen mwen chwazi fè ti videyo sa pou nou paske gen kèk zanmi ki te di Peter fòk ou lage yon ti videyo baz pou mwen kòman pou m netwaye telefòn mwen. Li pa tèlman difisil men tout sa ke ou toujou di ki pa difisil men gen pou yon lòt ki parèt yon ti jan difisil. Se sa k fè mwen chwazi fè l pou nou. Si ke n ap gade, nou ka wè ke bò la e kote ke se la ki gen foto pwofil ou. Ok. Kisa w fè? W ap annik klike sou li. Lè ke ou klike sou li, e mwen pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, men si tout fwa e se an espanyòl oubyen an fransè, si se an fransè, w ap jwenn an pati anba, w ap jwenn li make paramèt. Oubyen si se an pòtigè li ye, w ap jwenn li make konfiguração. Sou konfiguração, se la ke ou pral chwazi pou e pike. Ou pike sou li, wè li telechaje byen rapid. Otomatikman ou fin pike sou li, w ap wè kote ki make histórico e privacidade. Si tout fwa, m pa konnen si se an fransè ke li ye, etc. E pouko wi. M pa konn si se an fransè li ye. M pa konn kòman ke l ap di w paske mwen menm telefòn mwen an se sou lang pòtigè li ye. Kisa w ap fè? W ap klike sou Histórico e Privacidade oubyen istwa prive, si se an fransè li ye, istwa prive, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap jwenn kote ke l di w Limpa Histórico de Exibição. Si se an fransè, mwen, w ap wè l kanmenm. W ap klike sou li. Pati anba a, se la ke ou pral fè netwayaj la. Se l ap di w Limpa Histórico de Exibição. Mwen se an fransè pa m nan, e an pòtigè li ye. Mwen klike sou li. Pati sa deja netwaye. Ki lòt pati ke ou prale sou li? W ap prale nan dezyèm pati a ki se Limpa Histórico de Pesquisa. Byen ke m te gentan lage yon lòt ti videyo kòman ke ou ka netwaye laptòp ou. Dezyèm pati sa nan laptòp la li rele Enquete. Men la li ban m Pesquisa. W ap klike sou li. Lè ou fin klike sou li, menm bagay la w ap fè. Ou efase l. Ou wè fason sa, li gen plis aksè kote ke ou ka fè e plis lè ke e ou pa t panse. W ap tounen. Kidonk, w ap chwazi sou kilès. Si ou chwazi fè l sou non pa m nan, m ap byen kontan. Si w ta chwazi woule pou Peter Richemond, e se di m sa, m ap byen kontan. Epi w ap ekri non Peter Richemond. Se Peter Richemond. Ok. Peter Richemond. Mwen fin klike sou li. Epi m ap mete playlist mwen woule. Sa vle di m pa di w pou ale fè l pou mwen definitivman, men se jis fason pou w te kapab e netwaye telefòn ou an. Dakò? Si tout fwa ou renmen l, ou deja konn kisa pou fè. Ok? Mèsi.